Vwayaj la te difisil, men kanmenm. Di m kòman w santi w jodi a, lefètke ou Ozetazini finalman. Jodi a nou santi nou byen paske nou gen anpil jou nan wout lan, anpil fatig, anpil bagay ki rive nou. But Bondye fè nou rive kanmenm. Ak Bondye, konnen tout bagay fasil. Mèsi. Mèsi anpil. Ok. Wi. Kijan w santi w Ozetazini jodi a? Bon, mwen menm m santi avèk yon jwa, men an menm tan m gen anpil regrè. Paske gen anpil frè nou, gen anpil Ayisyen ki anba pon Texas la, sitiyasyon an pa fin twò bon pou menm. Yo pa jwenn lojman sosyal, yo pa jwenn manje. E se vrèman entèdi, ou pa ka al achte sou fwontyè Meksik la. E moun sa yo, se sou katon moun sa yo kouche sou twal, se nan yon pousyè moun yo ye. Se yon sitiyasyon ki vrèman difisil. Men gras Bondye ke nou arive la, nou di Bondye mèsi, paske nou soti nan moman peripesi ki te pi an jan difisil la. Men ann fè mesaj la pase pou otorite nou yo tande mizè ke n ap pase nan lòt kote. De menm yo menm si gen yon aranjman ki ap fè pou nou, pou yo chwazi eseye fè l. Paske imajine w, lè yon moun fin depanse 4 a 5 mil dola pou l pran wout sa a, pou l rive anba pon sa a, li pa gen yon goud ankò ki nan men l, li pa gen anyen pou l manje, li pa gen anyen pou l bwè. E sa ke blan yo ba ou a, se yon ti boutèy dlo avèk yon ti pen tranche ki gen yon ti bagay anndan l, men li pa ase sifi. Gen anpil Ayisyen k kòmanse dezidrate. Fè mesaj la pase pou lòt moun yo konnen kòman ke yo kapab pale avèk dwa imen pou ede moun sa. Sitiyasyon an vrèman kawotik dèyè a. Paske mwen menm. Ki kote w prale kounye a la? Bon, mwen menm mwen prale nan Florida. E la w gen fanmi? Bon, se la ke madanm mwen gen fanmi, mwen menm tou m gen fanmi mwen tou. E madanm ou avè w la? Wi, wi. M vrèman di w mèsi pou entèvansyon an. Prensipalman, m pa t anvi pale pou mwen. Men pa rapò avèk lòt frè yo, sitiyasyon difisil. Paske yo pa gen anyen pou yo kouche. Bon, konn wè chache nwa sa yo jete fatra yo, se li menm gen moun ki fann an de, gen 6 jou sou li, 7 jou sou li. E espas la gen anpil pousyè. Mezanmi, silvouplè, anpil men chay pa lou. Sa k kapab fè mesaj la rive pi lwen, eseye fè l. Petèt moun ki konsène yo, y ap tande. E si gen moun tou ki konnen gen fanmi l tou ki nan wout la, pa fè neglijans mezanmi. Lè moun yo di bay nimewo a, nou fin bay moun nan se adrès la, e lè moun nan li rele fanmiy lan, fanmiy lan pa pran bwat telefòn nan. Sa vin koz ou depòte moun sa ale. Ò moun nan se nan 5, 6 an pou l fè yon ti kòb, yon 6000 dola Chili oubyen Brezil, pou l vin pran wout la, li fin gen konfyans nan ou menm. Ò e lè biwo imigrasyon rele w, ou pa pran apèl la. E la si w pa pran l, y ap depòte moun sa ale. Mezanmi ann fè mesaj la pase anpil men chay chay pa lou. Si m pa bay non, gen de rezon ki pèsonèl. M pa t anvi pale pou mwen non, men fè mesaj la pase silvouplè. Dakò, mèsi.